jounen jodi a. Poukisa? Ah, Ah, ben ki nève l fè. E kote kesyon yo? Genlè pa gen moun non? Genlè pa gen moun, pa gen moun, pa gen moun. Donk, si pa gen moun, m ap oblije ale. Paske nòmalman m ta sipoze gen moun k ap gade m. Paske se kesyon m vin reponn. Si pa gen moun, m kwè se pa prete. Paj la, paj la Facebook lan se Ti Kap Cool. Fò n swiv paj sa paske se la m ap live, se la m ye. Donk, e. Ou ka pwograme yon jou chak wikenn oubyen chak bagay oubyen yon jou. Non, lè gen aktyalite, lè gen bagay ki pou di, m ap vin la, m ap live, m ap di l. Epi si gen, lè m wè gen anpil kesyon, m ap vin la, m ap live. So, m pa gen jou, m pa gen dat, paske m pa gen yon emisyon vrèman. Men fòk moun toujou la, fò n toujou prè. Donk, ou gen kesyon non la genlè? M ap tann. Si 10 minit pa gen kesyon, donk, m ap oblije fè l. Si k ap vin chita non, si gen kesyon pou yo poze kesyon. Oh, ou live wi. Pataje live la, pataje la. Oh, e pa l poko monte a 100. Jan misye ap di l gen fanatik. E gwo vant li ap li gwo bra l gen sèlman. Non men, live la poko menm gen 10 moun, 12 moun monte, pataje l, pataje l, pataje l. Pataje live la. Moun yo pral fè yon talè yo pral monte. Ou pral talè ou pral wè 100. Pataje live la mezanmi. M bezwen 2 bèl timoun nan live la la. 17 moun. 17 sèlman? Misye gen yon ekip gason nan paj li a menn. Pa gon fanm non. Gen enpòtans yo paske chak moun yo. Yon ekip nèg menn. Chak moun son moun. Vwa nèg yo sou konn vwa tòl menn. Non, chak moun son moun paske se live la m vin fè pou. Men genlè pa gen kesyon tou. Paske mwen e kesyon m vin reponn, m pa vin reponn ke l fi ke l gason nenpòt moun nan. Men si pa gen kesyon pito m poze w kesyon pito menn. An mon kesyonis m ye. Si pa gen kesyon. Jeff Dorlean. Èske se e frè e kiyès misye rele Kesnel Dorlean ye? Yo di yo pral gade Brezil. Genlè Brezil ap jwe. Brezil ap jwe la? Oh Brezil ap jwe. Ah banm koupe live la monchè m pap gen moun vre. Ah pap gen moun gade m. Banm gade èske si Brezil. Mande moun la kilè Brezil la. Lè Brezil la fini wal live. Mesye wè mesye lè w pa fanatik yon ekip. M pa fanatik Brezil. Brezil la prèske fini m panse. Non Brezil la gen. Di wi, yo mande w si gen sant dlo ki fèmen ki lage nan moman la, di wi paske yo lage. Bon Albert. Talè talè non a ki ekip Brezil ap jwe ankò? Fisnel, Fisnel Brezil. Yo mande si yo lage sant dlo nan moman sant dlo ka fèmen. Wi gen sant dlo ki lage paske m gen moun ki lage semèn sa la. Wi wi, di moun yo gen ekip selibatè ki lage nan moman, mòd pou kont ou se pase. Kit ou te soltero, kit ou te selibatè, kit ou te pou kò w. Depi w pase kounye a se yon kesyon de voup voup. Wi gen moun gen soltero yo lage semèn sa la. Sa k ap fèt Wid èske yon moun antre Meksik pa gen opsyon pou m ale fèmen mwen pa t ap tann papye. E bagay sa m pa ta vle pale yo la men kèt nou poze kesyon m ap reponn nou. Opsyon an m pral klè avè nou. Lè yon moun rive Tapachula opsyon pou fè pou al fèmen an, li se gen plizyè ladan yo. M ap di nou tout yo ye men m pa di nou fè yo. Bon gen youn m ap di nou pa fè. Mwen menm m ap di nou pa fè l. Gen youn ladan yo se moun ki peye moun ki pran de Tapachula pou al mete w sou fwontyè a. Pa fè bagay konsa, moun sa yo rele koyote. Moun sa yo se moun y ap fin mande w kòb w ap fin ba yo l, yo ka lage w nan forè a, yo menm tiye moun. Se yo ki kidnape moun. So moun sa yo tanpri pa fè yo konfyans. Lòt opsyon an gen de moun pa egzanp ki lwe moun rezidans Meksik lan. Tankou moun nan gen dwa te gen rezidans lan li fin pase, epi ou menm li lwe w li. So kounya la, ou konnen ou toujou gen mas nan men w, depi polis la monte w jis montre l rezidans lan, oubyen ou jis montre l papye w genyen an, li kite w pase. Gen moun ki lwe yo, gen moun ki espesyalize yo pou yo fè sa. Sa wi, gen anpil moun ki fè l, m konn anpil moun ki fè l. Men dosye koyote an, moun w ap peye de Tapachula pou pase w chemen kwochi pou al mete w la, m pa konseye nou fè sa paske moun sa yo, se yo menm ki rele koyote. Se prèske an Ayiti se moun sa yo ki kidnape moun. Paske yo konn ta di yo pral mete w sou fwontyè a, yo pran pa egzanp 1 goud nan men w, lè yo rive pi devan, yo di w non se 5 goud pou te ba yo. Toutotan w pa ba yo 5 goud la, yo p ap mennen w. Sètadi ke yo tou kidnape w. So, m pa konseye nou pran chans fè sa. Gon nèg ki di si kanèl fini, èske l ka achte tikè pou l monte avyon pou l al Meksik? Menm nan rèv frè m. Sa a menm panse menm nan rèv ou ta yon bagay konsa. Men sèlman si w gen, tande, tande, nou konnen Meksik se yon peyi rakèt li ye. Menm kèt ou kèt ou t ap reve, m pa menm bezwen di w. Meksik se yon peyi rakèt ke li ye. So, si w fè rakèt la, ou petèt pa gen anyen nan men w, paske pandansetan Meksik gen lwa ki di, depi paspò ou manke 6 mwa pou l ekspire, ou ka vwayaje, men si l manke mwens ke 6 mwa pou l ekspire, kèlkeswa jan li ye, ou pa ka rantre Meksik kòm touris. Pandansetan, gen moun ki fè moun rantre Meksik, paspò yo ekspire, yo rantre san danje. So, se bras ki fèt, se bras k ap fèt. La, dosye sa a, m pa rantre ladan l paske nou konnen, gen de bagay m p ap di nou la, gen de bagay m p ap ka di n la. Yeah, sa e vi pèsonèl moun nan, gen de desizyon w pran, se w chwazi pran l, paske si yon bagay pase w pi devan, w ap konnen w te pran desizyon avèk pwòp tèt pa w. Non, sa li pa gen anyen k ap pase. Si se bagay ou peye pou desann èpòt lan. Bon nèg peye tikè avèk kat ou fini. Sa baton y ap kouri dèyè w depi èpòt la ap kòmanse bat ou wi. Petèt Chili gen dwa pa kite w sòti, men depi w rive Meksik la, raketè a san danje. Chili p ap kite w sòti, Chili a baton. Petèt Chili ka pa kite w sòti. Men depi w wè raketè Meksik la, on bon raketè, on bon moun k ap travay andedan imigrasyon, li di w l ka fè w antre, l ap fè l. Yeah, Mexique se yon kesyon de lajan ki pa bon. Se bras. Pa egzanp, m pral di nou yon bagay, m gon patnè m avan yè, ou konn sa misye fè? Misye rive Tapachula, pandan moun nan te poze kesyon, m ap tou reponn li. Kisa misye fè? Kòm sou Tapachula kounye a pou w antre nan fwontyè yo fò w gen kat, fò w gen rezidans Meksik, kisa misye fè? Misye achte yon so, kòmsi l antre anndan èpòt. Yo met so a sou paspò l, yo ba l ti kat FMM nan, yo met so a sou li, polisye a siyen l, se yon polisye ki fè l. Li siyen l, li ba li l, e li mete l sou paspò l. Sa di ke misye al fèmen la kounye a, m ap tann misye fin rive, epi pou m konnen sa k pase, èske l pa gen difikilte ou pa. Men Meksik, keseswa sa w bezwen w ap jwenn li, paske Meksik se yon peyi nètman bras ke li ye. Yeah, gon moun ki poze yon kesyon la toujou, li di konsa. Ou mèt li kesyon yo mwen ti kap. Ou menm, nou de a mèt li kesyon yo. Èske li posib pou yon moun ki gen rezidans 1 nan Chili a, Fò yo gade w motherfucker kap. Fò yo gade motherfucker kap li kesyon. Èske gen mwayen Misye ti frè m li ye, e misye ki ti kap la. Pou l rantre Chili? Kòman? Tankou si l gen, si l te gen rezidans Chili a de 1 an, li gen lè Ayiti avè l. Li ekspire nan men l? Ye, èske gen mwayen pou l rantre Chili bak ansanm avèk li? E nòmalman si li ekspire, ou pa ta sipoze ka antre Chili ankò. Men, men, konsènan avèk kowonaviris la, m pral ba nou yon ti trik la. So, se yon bagay ke gouvènman an p ap di n, pèsòn moun p ap di nou li. Mwen m ap ba nou li kòm trik. Pa egzanp, si ou te gen rezidans Chili oubyen nenpòt sa ou te gen Chili li ekspire, alò n pa di rezidans, an n di rezidans 1 an tanporè, sa k pou 1 an li ekspire nan men w, kisa w fè? Avèk la Veronica ou frè mwen, ou antre sou Extranjeria, ou poste gon regilarizasyon k ap fèt la, kòm kwa ke w ap viv nan peyi an. Ou poste nan regilarizasyon an avèk papye ki di ke ou an tramite nan regilarizasyon an, ou ka rantre Chili. M konnen m pa ka pale fò, paske gen de bagay m pa ka pale. M pa ka pale yo fò, men fò m di nou yo, paske e moun mwen nou ye. Ki kesyon ankò? Ye, gon moun ki poze yon kesyon la, li di konsa, konbyen biwo Comar ki genyen? Anpil kote yo ye. Biwo Comar yo, Comar gen youn Chiapas, alò pli presizeman nan zòn ki rele Tapachula a, gen youn Ciudad de Mexico, gen youn ki kote ankò, kote? Tijuana. E, non, ankò gen Comal Tijuana. Gen Comal Tijuana? Ok, gon Comal yon lòt kote, nan zòn anvan w jwenn Monterrey la. Ou pa sonje yon lè nou t ap tcheke, ki zòn sa rele ankò? Ok, m pa sonje, men Comal yo, Comal yo, yo pa twò, twò, twò anpil. Yo pa 10 nan tout Meksik la. Nan tout Meksik la pa gen 10 Comal. Se si ke fòk ou konnen kote yo ye, men nan zòn Ciudad de Mexico gen Comar, Tapachula m konnen gen Comar, men lòt, bon, gon moun la ki di m Tijuana gen Comar, men m pa pral pran atribisyon pou m di nou lòt kote pandan ke m pa konnen. Ou wè gentan gen 138 moun. Non men si se te sou paj mwen an l t ap plis. Paske notifikasyon t ap monte. Kanmenm, kanmenm gen ti bagay kanmenm non. Ou konnen m gen 171 la men m gen moun serye la. Yeah, anben li kesyon yo. Si gen moun ki vle rele tou, si gen moun ki vle rele tou pou fè yon mesaj pase, ki vle bay yon enfòmasyon de plis, eksperyans pa l, nou ka toujou rele, e byenvni. Gon moun ki te poze yon kesyon, li di konsa, èske si yon moun gen viza Meksik, li ka al fèmen? Oh, depi w gen viza Meksik, depi w antre Meksik, men sa m di nou an, m vle nou konprann bagay sa te klè. Depi w antre Meksik, depi w gen, ou antre anndan èpòt la, yo gon so ke yo met sou ti papye ki rele FMM nan, se yon ti papye ke yo ba w lè w antre Meksik, yo met yon so sou li, swa yo ka ba l pou 30 jou, yo ka ba l pou 90 jou, yo ka ba l pou 180 jou. Y ap ba ou li, avèk sa ou lib pou fè tout kote ou vle nan Meksik lan. Se li m sot di nou patnè an achte a la. Misye rive Meksik, Tapachula, li antre ilegal, men gon polisye ki jis vann li e ti papye sa, plis yon so, epi avèk sa, ou prè pou fè tout kote ou vle andedan Meksik lan. Ou ka al kote ou vle. Gon moun ki di li gen plis ke 3 mwa Tapachula e ou pa janm ba l ti kat la li fatige. Men, lè w gen bagay sa nan men w, si m te ou menm, m pa t ap antre al fèmen avè l. Paske le pli souvan depi e ajan imigran nan peyi Etazini yo wè w legal Meksik, gen de fwontyè w pase yo konn tounen w, sitou zòn ki rele Juarez, sitou zòn ki rele Mexicali, Baja California. Nan zòn sa, so li konn difisil pou yo kite w antre, men gen fwontyè tou ki pa wè pwoblèm pou sa. So, se chwa w li ye, men si m te ou menm, wè lè w ap antre Etazini lè w pral fèmen, antre ak fotokopi paspò w sèlman. Sèl konsèy m ka ba w moun. Li plis fasil lè w antre ak fotokopi paspò ayisyen ou annik antre w di ok men paspò m, men kopi a, paske lè w antre avèk paspò an kisa k pase tou? Menm si w bay paspò orijinal la lè w al fèmen an, anpil moun, e leta ameriken an li pran paspò a li di w l ap ba ou l lè w al nan jijman. Li pran l li pa ba ou l sou plas. Paspò w kounye a nan men yo. Men lè w antre avèk fotokopi an, w annik ba yo kopi an, ke yo pran l, ke yo pa pran l, sa e zafè gade yo. E sa pa deranje yo tou, depi w gen kopi an, w annik ba yo l, li pa nwi yo, yo pran l nan men w, yo aksepte l. Konsa gen moun tou ki ka antre, ou antre ak paspò a, yo tou ba w paspò a. Men, gen moun tou ki antre, yo pran paspò yo, se lè y al nan kot, kot lan menm remèt yo paspò a sou 3 oubyen sou 6 mwa. Donk, mwen menm konsèy pa m pou nou, si m te nou menm, m t ap kite paspò a, m pa t ap antre avè l, m t ap antre ak kopi an pito. Pa pè de poze m kesyon de bagay sa ankò. Sèl bagay ou bezwen pou antre lè w pral fèmen Etazini, sèl kopi paspò w. Sèl kopi paspò w. Si w antre ak ti kat Meksik lan, depi yo wè l, gen moun ki wè l nan men w l ap fè w tounen. Gen moun ki wè l tou l ap di w al pa anyen, l ap fè w jete l. Gen polis ki wè l, l ap fè w jete l. Alò polis ameriken, men gen moun ki wè l tou, l ap fè w tounen Meksik, li p ap kite w menm antre. Ou p ap menm ka antre. M pa bezwen, li p ap menm kite w antre al fèmen, l ap jis di w l p ap aksepte w. Èske nou konprann? Ah, gon fan serye la. Sa l di? Li di w cuenta corriente w la, èske l toujou an fonksyon? Sa vle di misye genlè t ap voye ti bagay ba ou. Non, m pa bezwen moun voye ti bagay ba mwen paske. M pa di w l ap voye non. Non, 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 m eksplike w. Paske moun nan mande tou, se yon moun de bòn fwa. Paske li konn wè, lè moun gon difikilte nan Chili, e m konn ede yo. Se sa fè anpil moun poze m kesyon defwa pou m ba yo kòb mwen pou yo depoze. Non, m pa bezwen moun depoze kòb pou mwen. Lè gon bagay pli presizeman, pli konkrè, kòmsi yon moun gon pwoblèm, m vin la m mande nou, m konn se fan mwen nou ye, nou ini nou avè m, nou renmen m, depi nou konnen m nan yon bagay, nou konn se yon bagay serye ke li ye, nou vle ede nou ede, men lè se moun nan ki gen pwoblèm. Men tankou mwen, m pa gen pwoblèm, se yon milyonè m ye. Ah, men lòt semèn nan etwal pou yo voye ban mwen. Non mwen m pa bezwen, bon, si yo ban m etwal la, m ap pran l, men m pa tankou bagay kont bank moun ap depoze, mwen m pa bezwen bagay konsa. Paske nou pa bezwen l nan moman. Nou pa bezwen bagay konsa nan moman. Sèlman si gon moun gon pwoblèm, n ap vin la, m ap di nou ey gen tèl moun ki gen pwoblèm, e si nou ka ede m ede m avè paske m p ap ka ede tout moun. Tankou pa egzanp avè patnè a te gen pwoblèm li bezwen achte tikè, yo m kontan anpil paske nou ede l. E tankou e mwen nou ede. Paske moun yo gentan konnen se mwen nou fè konfyans, se mwen nou ede an. Kòm se mwen ki alatèt. Men tankou m pa pral abize de nou tou, si m pa bezwen m pral di moun ey depoze sa, non m pa nan bagay sa. So, kont bank mwen, lè w wè m mete l sou Facebook, se ke se yon Ayisyen ki gon pwoblèm. E depi moun nan fin jwenn sa l bezwen an. Moun ki pi mal. Yeah, moun ki pi mal. Si moun nan bezwen 100 000 peso, depi nou wè m vin mande nou li, nou jwenn 100 000 peso a, m ap di nou stop. Paske m pa, mwen menm m pa bezwen l. Se pou moun nan. Èske nou konprann? Yeah, pase tout otan ou fè byen bòs. Paspò a mèt ekspire, Jean Jean. Paspò a te mèt ekspire, li te mèt gen dèzane depi l ekspire. Depi ou jis gen pas, ou gen kopi an sèlman. Ou jis bezwen bagay ki idantifye ou jis gen bagay ki idantifye w ke ou se Ayisyen, ou antre. Menm si ou gen kat elektoral, ou gen nenpòt sa ou genyen, menm si l ekspire dèzane, sa pa pwoblèm. Paske m gen moun mwen ki gen paspò yo ki ekspire depi 2016. Yo antre Etazini avèl yo fèmen yo lage yo that's good. Gen moun sou ligne nan chak lè m pran moun yo, moun yo yon ti jan pa bay. Eske paspò a ekspire mwen yeah e menm bagay la m di paspò a mèt ekspire ou pa gen danje avèl paske m gen moun pa m ki antre paspò yo ekspire depi 2016 yo antre san danje donk nou menm depi n gen paspò n ekspire sèl sa m ka di n. E lè w antre avèk paspò a orijinal la, ou bay li andedan imigrasyon Etazini, kisa yo fè? Gen de moun, sa depan de Tout bagay yo depan. Ou gen dwa antre avèk paspò a, yo pran paspò a nan men w, yo di w lè w gen randevou nan kot la, y ap retounen w paspò a. Konsa tou, ou gen dwa genyen paspò a nan men w, ou bay li, yo tou remèt ou li pandan w ap soti andedan prizon an. Alò, ann di sant de detansyon ke yo rele l. So, li vin depan de nou kounya, men si ou antre avèk fotokopi a ou bay li, yo p ap kenbe anyen, menm si yo pran kopi a, sa pa deranje w, Gen moun ki di konsa, èske y ap kite l pase avèk malèt li? E sa depan de kote w pase a. Malèt lan, yon kote tankou Juarez, depi w pase avèk nenpòt sa w pase a, y ap jete tout bagay. Menm rad ou gen sou ou, y ap jete l, y ap ba w rad andedan, rad prizon. Yon kote tankou Matamoros, si w pase nan òganizasyon yo, kòm òganizasyon an pa fonksyonèl nan moman ke n ap pale a la, ou mèt antre avèk malèt ou, sa pa deranje yo an absoli. Paske si w annik pase ale tankou touris ou t antre, yo p ap peze malèt yo. Sèlman y ap revize l, si l pa gen dwòg, si l pa gen jan de bagay dwòl ladan l, men ou pa pase avèk. Yon kote tankou kounye a. La. Ou mèt antre avèk malèt la, yo pa gen pwoblèm avè l. Men depi l mouye, yo p ap kite w, y ap jete l. E depi tou malèt lan, li gen bagay ki pa manje, bagay sa yo la, y ap jete l paske yo menm y ap ba w bagay sa yo. Epi aprè lè yo lage w pou yo bagay. Sa gen la frè m, w antre, men fò w desann volim aparèy ou an pou moun yo ka tande w paske m tande bri. Fon ti desann, Yeah, fon ti desann volim sa w ap tande nou. Anfòm frè pa m. Ok, nou tande w byen kounye a w mèt pale n ap tande w baz. Eskize. Ou mèt pale kounye a. Junior e. Silvouplè, yon sèvis mwen tap mande ou mesye Widner ke mwen pèdi. Baz m ap oblije voye w ale. Talè. Baz m oblije, eskize m oblije voye w ale paske gen twòp bri paske moun k ap gade m yo m pa vle bri a nwi yo donk. Epi gen plen lòt moun k ap rele tou. Plen lòt moun ki vle rele. Eseye, yo ka eseye rele ankò, eseye tout afè w epi eseye rele back. Joa Previl, ou ekri m, ou t ap atchoula ou di m y ap ban m ti kat la jis desanm, kòman yo ka, non baz, m pa vle nou konfonn bagay yo paske m pa vle panse nou panse ke m ap enfòme nou paske gen de bagay m antre ladan l li vin pral trèt de pèsòn kòmsi m ka met tèt mwen nan pwoblèm. Gen de bagay m p ap ka di nou, m pa ka pale avè nou la. E gen de eksplikasyon, gen de enfòmasyon ke nou mande m, m kapab ba nou l an prive, m ka di n men kote pou n pase, men kote pou n pase. Men m pa raketè tou, e m jis vle enfòme nou pou n evite de bagay. E Vilon Calix, oh cheri, cheri kè. E Widner, si yon moun gen bèl mak tenis nan pye w, e sa depan de kote w pase a y ap jete tenis la. Fabiol Cajuste, Caprice. Depi yon moun di Caprice, m gentan konnen moun ki konnen. Si w gen mak tenis nan pye w, sa depan de mak tenis lan. Gade valè moun ki gentan ap rele. Si w gen mak tenis nan pye w lan, e jan m di w lan, sa depan de kote w pase a. Si w pase Juarez, depi se sa w genyen, yo p ap kite w antre anyen. Y ap retire tout bagay nan men w. Men depi w pase Acuña, Acuña, sèlman si l mouye, yo p ap kite w antre nan prizon avè l. Men apre sa, y ap kite w pase avèk. Panyòl, ti koukouz, m salye w wi. Panyòl Cajuste, kouzin cheri. E Caprice ou k pou li kesyon yo wi. Gade yo nan telefòn ou an. Ou gentan gon moun k ap rele w, ou pa ka nan. Non, gade an atandan ke moun nan antre, ou mèt gad kesyon yo, paske m pa vle twòp, twòp, twòp bagay tou. Gon moun ki di yo pran paspò l, si yo kenbe paspò l la, li si l panse y ap ba li l. Y ap ba ou l, y ap ba ou l, y ap ba ou l. Paspò a depi yo kenbe l, y ap ba ou l, men sèlman e lè w gen randevou nan kot lan. Ou gen dwa ale premye randevou, premye jijman yo pa ba ou l, dezyèm nan yo ba ou l, oubyen twazyèm nan yo ba ou l, men y ap ba ou l kanmenm. Papa bon kè, ou fè m konn entènèt, misye fè m kontan wi. Se Dye, se Dye, kyèt. Misye gen lontan l ap rele m papa bon kè. E banm li sa misye di a byen, kyèt. Li gentan ale wi. Tèlman gen kòmantè. Tèlman gen kòmantè. Misye rele Se Dye, misye rele m papa bon kè, se yon nèg ki toujou ekri m, so. Se yon nèg ki gen anpil imilite lakay li tou, man. Yeah, yeah. Non, misye konnen m se yon nèg ki gen bon kè tou, e sa fè l rele m papa bon kè a. E bon, m pa gentan wè. Gon moun ki di li tande imigrasyon Chili di ap ouvè pòt li, èske yo gentan ouvè? Non, se fake cheri, se fake, se fake. Anpil Ayisyen itilize sa pou yo fè nou depanse kòb, yo fè nou peye 10 mil pou yo mete nou nan lis, yo fè nou peye 15 mil, yo fè nou bay kòb kòmkwa ke n ap ka antre san viza, men se fo. M pa pral di nou yon bagay pou m fè kè nou kontan, pandan m konnen se pa sa l ap ye. Gon moun ki di, èske Chili pa ouvri pòt li e l ap difisil pou m pa di enposib, non fò m eksplike moun yo bagay yo byen. L ap difisil pou m pa di enposib pou Chili relouvri pòt li ankò, jan nou konnen l te ye an pou Ayisyen rantre. Petèt, yo ka kreye de viza, yo ka kreye de fasilite pou moun antre fanmi yo oubyen pou moun antre Chili, men antre Chili san viza se yon bagay ki pratikman pral enposib. Ki kesyon ankò gen? E ou chèf kesyon yo? Gen moun ki di èske gen vwayaj nan moman pou Meksik? Non, men vwayaj Meksik gen, toujou gen vwayaj Meksik. Yo, sa gen la big? Moun y ap pase. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, m wè nou wi. Non, mari l ki te rele an epi li pase l. Alo? Yeah, sa gen la big? Mwen anfòm wi, kòman w ye frè pa m? Anfòm, anfòm baz. Ki sa w gen pou nou la? Yon kesyon oubyen yon sijesyon oubyen yon enfòmasyon? Wi, silvouplè, yon ti enfòmasyon m t ap mande sou vwayaj Meksik la, kòman pwosesis la ye? Allez-y. Alo? Wi, ou mèt ale, m ap tande w. Wi, si yon moun ta vle ale Meksik, si yon moun nan Ayiti, ki, kòman pwosesis la ye? Kisa l ap gen bezwen pou l te ka, si ta vle antre Meksik? Ok, m pral reponn ou kesyon sa a pou live lan ka ale plis byen. Si w gen lòt kesyon w mèt poze l, m ap reponn sa, men n ap oblije voye w ale epi m ap reponn kesyon an. Pou live lan pa sòti yon ti jan twò. Enben ok, pa gen pwoblèm. Yeah, respè. Ok, si yon Ayiti pou antre Meksik, yon bagay ki trè senp, e bon li pa fasil men li senp, se ke ou sipoze konnen ke se anbasad lan pou al dèyè viza a. Gen de moun ki vann, yo, bagay sa, m pa ka pale yo toujou. E, men, asireman ke nou konnen se viza pou genyen lè w Ayiti pou antre Meksik. E gen de anpil kontak, gen de bagay ki sou Facebook la, gen de moun k ap vann viza, kite m di nou li pa osi fasil paske anbasad Meksik e nan dènye tan yo la a pa bay viza vrèman. Men, si yon moun gon kontak dirèk, gen moun yo ki vann moun rezidans, depi kòmsi li vann ou yon rezidans Meksik, se kòmsi ou t ap viv Meksik deja. Ou antre avè l san danje. Men, gen anpil moun ki pran woulib sou sa tou, ki fè kòb sou nou. E nou konnen mwen menm, m pa nan pozisyon, m pa kapab di men moun, men moun, m p ap ka refere moun, paske m se yon nèg, m sansib pou non m, m pa vle si moun nan te fè yon kou epi aprè pou l al fè l, pou n al di a e mwen ki te di nou, e mwen ki te refere n, paske m pa vle non m pral site mal nan lari an. Men, yow, se sa m ka di n, paske viza pou antre Meksik lan, se nan anbasad ki bay li, oubyen yon moun de. Pase pa vwa legal. Yeah, oubyen yon moun de bòn sous ki kapab. M p ap pale. Gon moun ki di yon bèl pawòl la, ankò. Sa l di? Moun nan di konsa, monchè, ou konnen ou merite yon salè chak mwa pou travay w ap fè pou kominote a. M gon salè deja, m gon salè deja. Pa egzanp, avan yè nou ban m yon salè. Talè wi baz mwen ki te nan videyo a. Avan yè nou ban m yon salè, gon Ayisyen ki te gen pwoblèm ki te grav. Dlo sot nan zye m talè wi. Dlo sot nan zye m paske pou jan misye te dezespere li pat gen kòb li lopital. So misye di li pat gen espwa e misye jwenn kòb, misye jwenn tikè l pou l al Ayiti. So se sa m kontante m nan salè sa. Men pou salè pa m mwen menm, m gen salè pa m paske m ap travay. Epi misye nou wè k avè m nan la e misye k bòs mwen so misye ban m salè m. Sètadi ke. Se pa yon pwoblèm, se pa yon pwoblèm salè la. Pa gen ti pwoblèm sa. Mèsi kanmenm, mèsi kanmenm. Men, m gen dwa pa gen pou m ba nou, men m pa pral di pou nou ban mwen tou. M peye misye pou nou. Yon sèl bagay n ap mande sèlman, se jan w ka peye nou, se just pataje live la pou plis moun wè l. E misye k ap di l, mwen m pa renmen lè moun pede pataje, m pa renmen pede di moun pataje, m pa renmen di moun ni like ni pataje, paske m vle yon moun fè l, paske lide, non paske kè w di w fè l, paske w vle fè l. Non, e pa sa. Fò ou pa ka kenbe enfòmasyon pou ou sèlman, paske gen ekip moun Non, depi m bay li. ki ta renmen tande l, ou oblije pataje l pou tout moun. Ou wè lè m gen 10 moun, lè m lage yon enfòmasyon 10 moun tande l, pito 10 moun tande l olye 100 000 moun gade l, men yo pa konprann li. E sa sèlman m vle nan men nou. Lè m di yon bagay, m ta renmen kòmsi nou pataje l, nou tande l, men fòk nou konprann sa m di an, fòk nou konprann, aplike e tande sa m di an. Paske lè m fin eksplike yon bagay, aprè sa ou ekri m ou poze m menm kesyon an, la a ou fè m fache. La a sensèman ou fè m fache. So pito ou pa t tande l, pito ou pa t follow paj mwen. Èske ou konprann? Ye frè pa m, sa k gen la? Nou poze la wi baz. Kòman w ye menm? Anfòm baz. Ou gen yon bagay pou nou la, yon kesyon, yon sijesyon oubyen yon Yon kesyon m ap ba nou, m ap poze nou. Alezi baz. Si moun nan gen rezidans Brezil la avèk lisans Ayiti a, èske moun nan ap bezwen pou l voye l bay yon moun Etazini oubyen ke l ap voye l Ayiti pou l fè yon transfè Ayiti pou yo resevwa l pou l èske li ka antre avè l sou fwontyè a lè l pral fèmen? M p ap konseye, m p ap konseye moun nan, non, si se Brezil li pa pwoblèm, paske m gen moun ki antre avèk tout enfòmasyon de Brezil. Men toutotan ou antre ou jis antre trè senp Etazini l toujou pi bon. Paske gen de moun ki antre menm papye lopital Meksik ba yo pwoblèm, yo fè yo pa antre. Men lè w rive, gen de moun ki antre tou, gen de moun ki antre, anvan yo antre an, yo kite, yo kite lisans lan, yo kite tout bagay Brezil. Gen moun ayisyen ki natiralize kòm brezilyen, ki antre, yo antre Meksik kòm brezilyen, paske brezilyen ka antre Meksik, men lè yo rive sou fwontyè an, yo jis kite paspò a nan men yon moun, epi yo di moun nan, lè m rive wa voye l mwen, men yo antre kòm ayisyen. Paske gen de opòtinite ke w ap jwenn Ozetazini, se Ayisyen sèlman k jwenn li, pa gen lòt nasyon ankò. E sa fè si w antre kòm Brezilyen, ou p ap jwenn opòtinite sa yo. Si w antre kòm nenpòt lòt nasyon, ou p ap jwenn li. Donk, si w rezide nan Meksik, yon bagay ki trè senp, li pa enterese w ankò. Sa k pi enteresan, se rive sou fwontyè an. Depi w fin rive sou fwontyè a, rezidans Meksik e Brezil la, si w vle jete l, si w vle fè kado l, ou vle fè sa w vle avè l, fè sa w. Sa k enterese Etazini sèlman se kopi paspò w, anyen ankò. Paspò ayisyen. Yon lòt kesyon m gen pou m ba w ankò la. Èske m ka poze 2 kesyon? 3 si w vle. M ba w 3. E pou afè Meksik la la, ou konnen ke m toujou swiv ou, m toujou swiv ou, m abòne avè w, tout sa w ap bay m toujou tande, ou konprann? Ban m yon ti esplikasyon sou konsènan de afè Meksik la, k ap atchou la. Èske bagay yo plizoumwen kounye a vin fè yon ti chanje la, fè yon chanjman ladan yo, oswa vin pi rèd? Ok, m pral reponn, m pral reponn kesyon. Si w gen lòt kesyon ankò, tou poze l pou m kapab ba w 2 kesyon pou m ka ale paske sa sanse ke lè nou 2 sou liy nan, odyo a pa sòti twò byen. Ok. Ok, ban m yon konsèy non. Ki fwontyè k pi fasil pou ou pou yon moun te ka rantre pou k al fèmen? Ok, pa gen danje. M ap voye w ale epi m ka reponn kesyon an, ret nan live lan w ap tande. Ebyen ok, mèsi, dakò m ap tann ou. Yes, sir. Dakò. Ok, pou dosye Tapachula, e sa k pase Tapachula kounye a? E moun yo se peze y ap peze grenn nou, tankou m ta di nan bon kreyòl lan, yo pa vle n pase, men se pa anyen ankò. Kounye a la, yon moun ki rive Tapachula, ou gen posibilite, ou ka franchi sou fwontyè a, depi ou ka franchi se fè l. Men si w rive tou poko ka fè l, ou oblije tann pou Comar ba w yon bagay ki rele pwotokòl, fò w pran randevou nan Comar, epi apre pwotokòl lan, ou pral nan imigrasyon, imigrasyon ap ba w ti kat 1 an ki rele kat visitante. Kounye a la, rive sou fwontyè a, se jan m t ap eksplike nou an, gen moun ki lwe ti kat, m p ap pale sa fò, gen moun ki achte ti so a pou yo kapab lib pou yo sikile nan tout Meksik la. Misye poze yon dezyèm kesyon, e kisa misye di ankò? Misye di, ki fwontyè ki plis fasil? Fwontyè ki plis fasil nan moman an, e m toujou di n sa, li rele Acuña. Paske nòmalman Acuña li menm, li pa nan voye w tounen, kòmsi lè m di w li pa nan voye w tounen an, gen de fwontyè ou antre ladan l, pa egzanp San Luis, pa egzanp Baja California ki se Mexicali, ou gen dwa antre, yo pale avè w, yo pran anprent ou, yo fè dis, yo fè dat, epi apre sa yo di w non, nou p ap aksepte w non, yo fè w tounen Meksik ankò. Men Acuña a li menm, depi w jis antre, ou prezante ti paspò, menm si w soltero, menm si w marye, menm si w gen pitit, yo di w byenvni. Yo pran w. Kounya la, se yon jij ki pral detèmine si pou yo kite w antre Etazini, si pou yo voye w Ayiti, men y ap aksepte w antre nan sant de detansyon an, kounya yo pral analize dosye w. Mwen menm se sa fè m di yon moun, fwontyè ki plis efikas lan se Acuña. E gon fwontyè ki rele Matamoros, m pa konseye moun al ladan l paske gen twòp vòlè, gen twòp bandi, gen twòp kidnapè nan zòn sa, Matamoros. Men lè òganizasyon yo te la, yo t ap ede w antre, anpil moun pran chans yo, m te konseye w moun fè l. Epi gon lòt fwontyè ankò ki rele Reynosa. Reynosa se toujou prèske menm kote avèk Matamoros lan. Bandi, vòlè, jan de bagay sa yo, mwen menm m ap toujou konseye nou pou n pa fè l. Men Acuña yon ti zòn trè dous. Ou wè Acuña? Yon bèl zòn pou moun viv. Li gen fwontyè avèk Texas. So, depi w antre Acuña, kwè m si w vle ou gentan fin rive Acuña, ou ka rete Acuña si w vle jiskaske ou tann lè w ka rantre, ou rantre. Ki kesyon ankò frè m? Gen yon moun ki te di, tande yo di Mexicali pi fasil pou moun pase, èske se ou te deja reponn kesyon sa? Yeah, Mexicali, Mexicali an, pandan se tan m ap di nou sa, Mexicali an li bon tou wi lè yo kite w pase. Gen, fwontyè yo, men kòman yo fonksyone. Jodi a lè ou tande fwontyè sa bon, lè yo santi anpil moun pase nan anpil moun yo kòmanse fè sipèsta, apre sa, yon lòt vin louvri. Se kòmsi pou yo fè w fè tolalito. Tankou gon epòk ki te rive nenpòt moun ki te antre Acuña, Yo te voye w tounen. Men kounye a, kounye a se li ki pi meyè a. Matamoros, se la nou konnen tout dilè, tout gang meksiken yo pase yo antre. Li toujou difisil. Men, kòm te vin gen yon òganizasyon ki fè moun antre san w pa pran prizon, kounye a tout moun te anvayi Matamoros. Kounye a, kòm òganizasyon yo fèmen, kounye a li vin pa twò efektif ankò pou moun antre kote k rele Matamoros, ni Reynosa. Kounye a kote k rele San Luis. So, sa depan, paske chak bagay yo li depan de moman an. Men gen de moman, tankou kounye a m ap pale avè w la la, Mexicali, moun nwa kote w di li ye, li Mexicali? Yeah, Mexicali. Li poko antre non? Li poko. Ok. Sètadi ke gen moun k ap veye lè yo jwenn tou vid lan pou yo jis antre, men pandan m ap pale avè w la la, gen moun semèn sa a ki antre Acuña, epi ki pase, ki rive Etazini, nan menm semèn sa ke m ap pale avè w la la. Gen moun ki antre pa egzanp samdi, ki soti dimanch. Yeah, menm samdi a. Dimanch lan la, li gentan Etazini. Pa egzanp, moun sa gentan gen 4 jou Etazini la. Pandan li te antre samdi, zòn ke li Acuña. Jiska mentnan Acuña ap byen pase. So, m pa ka di yon moun ale, m pa ka di w pa ale, men m ap enfòme nou selon sa lòt moun ap di m, selon sa moun pwòch. Paske mwen menm, m gen moun ki toujou ekri m ki di, Widy, ou tèlman ap bay bon sèvis, Depi m ka kolabore avè w, nenpòt bagay ki pase m, ke l byen ke l mal, fò m di w sa la pou enfòme lòt moun k ap gade w yo. So se yo k pral deside kounye a si yo vle fè l, si yo pa vle fè l. Men nan tout enfòmasyon ke m ap ba nou yo, m ap toujou di nou, jodi a la moun sa gen dwa pran chans lan li fè l, mwen m di nou li, ou menm w ale, lamentablemente ou rive, ou pa pase, men piga w di konsa mwen te di w mèt annik ale. So bagay yo se yon faktè de chans ke yo ye, se yon faktè de moman, chak moman, chak fwontyè gen moman yo, tout bagay yo gen aktyalizasyon. E sa fè m di lè yon moun ap poze m kesyon, pito se lè w rive Meksik ou poze m kesyon an, mwen m ap ka di w men kisa pou fè, men kisa pou pa fè. Ki lòt kesyon ankò? Gen moun ki di li gen rezidans Chili, èske li ka achte tikè pou Meksik paske li vle. Trè fasil cheri. Sa, ou gen rezidans Chili, si w vle jodi a la w achte tikè demen si yo rantre Meksik. Men kounye a la, otorite Meksik lan, pou l kite w antre a, sa se yon lòt bagay. Paske ou gen dwa rive, gen de moun ki rive, yo kite l pase san danje, e jan m t ap eksplike nou yèswa, patnè ki la avè m nan la, kouzen m nan, misye rive li antre, poutèt li pa t peye, alò l te peye rezèvasyon otèl la wi, men dèske l pa t gen resi an ki di l peye rezèvasyon otèl la, yo tounen l. Apre sa, 6 jou apre, mwen peye yon rezèvasyon pou li, m voye resi an ba li, mwen m t ap viv Meksik, m di l oke, m fè l sou kat de kredi m pou li, m fè l, m voye tout bagay ba li sou imel li, epi l antre, yo kite l pase san danje. Konsa tou, ou gen dwa wè ou menm ou rive, yo di w ou manke yon lòt bagay. Donk, ou ka toujou pran chans lan, men m pa ka asire w a 100 pou 100 ke y ap kite w antre Meksik. M pa ka di w tou ke yo p ap kite w antre. Men nòmalman, depi w gen rezidans definitif nan peyi Chili, ke w te nenpòt peyi ke w ap viv lan, si w Repiblik Dominikèn, ou gen rezidans definitif, ou ka achte tikè pou antre Meksik. Si chans pou yo kite w antre, yo kite w antre. Petèt yo gen dwa di w yo p ap ka kite w antre, yo fè w tounen, men la kounye a li vin pa depan de mwen, paske otorite yo, se yo ki deside. Yeah, konsèy ou bay, ou ka bay jan de moun sa yo, lè w ap achte tikè pou al Meksik, toujou chache anpil enfòmasyon de Meksik. Premyèman, lè se touris ou ye, ou pral vizite yon kote, fò w ka konnen kèk zòn anndan kote ou prale a. Paske imigrasyon, li vrèman fokis de sa anpil. Paske si w pral. Misye te pase Meksik tou, pandan m ap pale avè nou la. Misye ap viv Orlando kounye a, konbyen tan w gen isi? Gen 5 an. 5 an. E misye, m te di l yè swa, kòm misye se te premye moun, paske m tande kwè enfòmasyon an Meksik di nenpòt ayisyen ki, nenpòt etranje ki gen rezidans definitif Chili ka rantre Meksik san viza, epi m achte tikè pou misye, ebyen 5 an kounye a men misye isi. Yeah, fò w make sure w chache enfòmasyon Meksik, fò w make sure w gen kòb pòch ou, paske si se touris ou prale nan peyi ou sipoze gen kòb, omwen pou minimòm ou ta sipoze gen yon 2 a 3 mil dola. Ou make sure w gen tout Gen moun ki poze yon bèl kesyon la ankò. Baz minimòm yo epi chans pou ou pase, si chans pa pou ou tou, kòm kounye a yo di m èpòt la gaspiye a bagay raketè. Wi, raketè yo gate èpòt lan, e nèg yo gentan gate Meksiken yo la, bon la kounye a li vin plis konplike. Gon moun ki poze kesyon, li di konsa, èske si l gen rezidans Brezil li ka antre? Non, non cheri. Menm nan rèv yo pap kite w antre, sa pa gen chans menm. Paske nan, se yon akò ki gen antre 4 peyi nan Amerik lan. Ant Amerik Latin avèk Amerik di Nò a. Gen ladan yo ki se Meksik, si w gen rezidans Meksik ou ka al Chili, Chili ka vini ale retou. Si w gen rezidans Kolonbi, ou kapab vini, Kolonbi ka, si w gen rezidans Kolonbi ou ka vini isi, si w gen rezidans isi ou ka al Kolonbi. E gen yon peyi ki, non Venezuela pa ladan l. Non, gen Bolivi oubyen Pewou je kwa epi Chili. Se 4 peyi sa yo Yeah, Bolivi oubyen Pewou, youn ladan yo. Depi w gen rezidans ou ka vini. Brezil ou te mèt gen rezidans definitif. Sof ke si w gen paspò a, wi ou kapab antre san bagay. Ki lòt kesyon ankò? Gon moun ki di konsa li gen pyès li ki pèdi Chili, so kòm li konnen ou gen anpil moun ki tande w, tanpri fè mesaj la pase pou li. Li rele Luckson. Bon, sa pa yon kesyon ki twò enpòtan la paske pyès ki pèdi Chili an, nou ka jere sa, misye ka toujou ekri m yon jan. Men kounye a gon lòt moun ki poze yon kesyon ki enpòtan, e anpil moun poze. Vilòm Calix, e bon ou tou di l deja, ou pase l deja. Vilòm Calix, Vilòn Calix sa e timoun Kazal. E avèk kanè tanporè èske w ka antre Meksik? Non cheri. Petèt se jan m di w lan, ou ka toujou peye yon raketè, li fè w pase, men kounye a èske Chili ap kite w sòti paske nòmalman lè w ap kite Chili, fò Chili mande w fò w ta gen yon viza Meksik oubyen fò w ta gen rezidans definitif nan Chili, sinon yo gen dwa pa kite w pase. Donk kounye a la, se lalwa, se selon lalwa ke m ap pale avè w la. Men si se raketè ke w ap peye, tout est possible. Depi w gen, ok, si w gen rezidans Chili pandan w Ayiti èske w ka antre Meksik? Wi, san danje, ou ka antre Meksik. Men sèlman nou konnen pa gen vòl de Ayiti a Meksik, ou oblije antre Repiblik Dominikèn, e la kounye a la Repiblik Dominikèn nèg sa yo se toujou vòlè yo ye, yo toujou sou bras. Donk kounye a la yo gen dwa mande w fè ti bras, paske yo gen dwa di w pap kite w pase, yo fè w pèdi tikè w, ou pèdi vòl lan, men kounye a sa pral depan de ou menm avè yo. Men nòmalman, legalman, depi w gen rezidans definitif nan Chili, kèlkeswa peyi ke w ap viv lan, ou kapab achte tikè pou antre Meksik. Ki kesyon ankò? Ebyen. Gon moun ki poze yon kesyon la, li sou blag lè, mwen se blag lè. Sa l di? Mwen di l kanmenm. Si l gen lisans Ayiti a, kisa, li Brezil, li gen lisans Ayiti a, sa pou l fè avè l? Èske pou l kite l oubyen pou l pa gade? Mesye prete m li. Non, vin isit avè l pito w ap kondi, w ap kondi avè l. Depi w gen lisans Ayiti a, ou ka chache. Non, fò kontinye gad mesaj yo paske mesaj ap monte tanzantan monchè. Di misye prete m lisans la. Fwontyè San Luis la trè abòdab. Wi, li abòdab. Li abòdab. Fwontyè San Luis la, li abòdab vrèman. Fwontyè San Luis la, li abòdab, men tout bagay yo gen tan yo. Paske, sa depan de moman ke ou pral pase nan fwontyè San Luis la, ou ka wè li abòdab. Paske gon moman ki te rive Juarez, se fwontyè ki te plis abòdab, kwè m si nou vle. Men se yon fwontyè ki nan tou. Kòmsi, yo, depeyize. Li te plis abòdab. Men gon lè k vin rive, kèlkeswa moun nan k pase a, ke w te gen timoun, ke w te ansent, ke w gen pitit, ke w gen madanm, yo jis pa kite w antre. Aprè sa, yo vin rebalanse ankò, li vin abòdab toujou. Donk sa vin depan de ki lè, de ki moman, de ki, nan ki, nan ki mwa, nan ki tan ke w ap pase sou fwontyè. Men kounye a la. Yon moun ki poze yon bèl kesyon, si li gen rezidans Chili a, li Ayiti, but li pa gen pou sòti a. Èske l ka vwayaje? Èske l ka vwayaje ki kote? Èske l ka antre Chili? Ban m, ok, ban m ba nou de bagay. Ou konnen se yon sèl wout li nan moman. Si pa egzanp w ap antre Meksik, ban m ba nou yon ti konsèy sa. Si w gen rezidans Chili an definitif la ou Ayiti, se yon konsèy ke m ap ba nou. Olye pou al achte tikè ou pou al Chili dwat, kòm Ayiti pa gen vòl avèk Meksik, antre Repiblik Dominikèn, achte yon tikè de Meksik a Chili. Sètadi ke ou pral fè yon ti skal Meksik, epi aprè sa, ou tounen Chili. Ou konn sa k fè sa? Paske kounye a la si w soti Repiblik Dominikèn, Meksik kounye a l ap gentan yo. Kòm ou rezide Chili, l ap konnen w p ap rete Meksik vrèman, se pase w ap pase, aprè sa pou w tounen nan peyi rezidans ou, li ka kite w pase. Paske m gen yon patnè ki fè l dènyèman la, misye ap viv Florida la kounye a, sa ka gen kèk semèn, misye te soti Ayiti, yo pa t kite l antre Chili non, paske rezidans li an te gen plis ke 1 an depi li ekspire, Ebyen kounye a misye achte tikè l de Repiblik Dominikèn, li di l ap pran yon chans, li pèdi yon ti kòb, li pèdi yon ti kòb, li pase Meksik, kòm kwa ke l ap fè skal Meksik, ebyen lè l rive Meksik, li di enben kòm yo gentan met sou skal pou li, enben l ap sot deyò l pral manje, epi misye sot deyò, soti l soti se sou fwontyè l kou vini jiskaske misye avè nou la a Florida. Gen yon moun ki di konsa, si l gen lisans Chili a èske l ka kondwi avè l USA, nan USA? Kèlkeswa peyi, jodi an la m ap kondwi nan USA, e bon, pandansetan m ap di n sa tou m poko janm gen yon polisye ki kanpe m. Men se a lisans Chili a ke m ap kondwi nan tout USA la la. Non, fò w di moun yo tou, lè yo gen lisans Chili a, li vin parèt avè yon lisans touris. Wi, kounye a ou gen 3, ou gen 90 jou avè l. Pou 3 mwa. Men Lisans Chili a nòmalman, E pa isit sèlman. E pa Chili sèlman, nenpòt lisans ou genyen, nenpòt lisans. Depi l ajou, ou gen 3 mwa. Nòmalman, selon lwa, ou kapab kondwi avèk lisans sa pou 90 jou. Men an Irland, yo ba w 12 mwa sou li. Lè w an Irland, ou kapab kondwi avèk lisans chilyen an, yo ba w 1 an pou kondwi avè l legalman. Ou ka fè tout kote w vle an Irland, chèf kenbe w jis bay lisans lan, epi yo mande w so antre a. Yo mande w so antre a ki di ke ou gen mwens ke 1 an nan peyi a, ou pa gen danje. Non, m panse nou ka fè yon ti laj sou sa demen si pou nou pale de. Petèt nou ka pale de lisans ki privilèj. Gon nèg ki di yon bagay la, gon nèg ki di yon bagay la ki enterese m. Misye di, manti kou chen. E m pa konnen poukisa k fè misye di sa. Non, mwen fò m li l paske m renmen kritik yo. Donk si yon moun di yon bagay ki kritikan, se petèt ke non, ou ka oryante nèg. Non, lè w wè yon moun fou nan lari, lè l voye yon wòch sou ou, si w ka eskive wòch la, ou eskive l. Paske moun fou an, non, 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 tande, ou ka ede moun fou sa. Paske se paske l pa konn sa l fè a ki fè l voye wòch la. Donk kounye a fò w chache konnen ki koz ki fè l voye wòch la. Yo frè m, ki koz ki fè w ap voye wòch la la kounye a la? Paske l fou. Paske m ta renmen konnen. Koz ki fè l voye wòch la, paske l fou monchè. Paske l fou fè l voye wòch monchè. Yo nou gen de bagay menm gade ou pa gade yo menn. Ki kesyon ankò? Ki kesyon ankò? Gen moun ki di li gen sejou a contrato 2 ans. E talè, talè. Oh, talè, gon moun ki poze yon bèl kesyon la. Èske si w te Chili, èske moun ki te kite Chili, moun sa genlè te kite Chili nan avyon gratis li vin ye la, li mande èske l ap ka retounen ankò. E te gen 2 vòl, te gen 2 vòl nan bagay Piñera. Premye an, si w te kite l, ou te siyen ke w ap fè 9 an ke ou p ap ka tounen Chili. Sètadi ke ou gen 9 an devan w, ou p ap ka tounen Chili, e lè w pral tounen se anbasad la ki pral deside èske l ap ba w viza ou pa. Dezyèm nan, ou te kite volontèman, ou kapab toujou tounen, so, si w te kite, alò e pa, ou konnen, nan premye pati a, te gen plizyè vòl ki te fèt, 1, 2, 3 vòl ki te fèt. Apre sa ankò nan 2019, je crois, te gon lòt zèv ki te fèt, kote ke Piñera te mete yon avyon pou te voye moun anba, te gen nenpòt 3 vòl ki te fèt ladan l. So, si e nan sa a ou te ye, w ap ka tounen Chili san danje, paske sa, dwa imen te di, e sa Chili te fè an, li pa t kòrèk, yo te oblije resezi yo. Yeah, gon moun ki poze kesyon, l repoze l ankò. So, se pa fòt nou, e pa fòt nou frè m. So, se paske ou konnen gen anpil kesyon, dèfwa, kesyon yo vini voup voup. Yon kesyon ke nou ap poze la, epi lòt la ap monte rapid, paw la tou pase, nou pa wè l. Yeah, poze l rapid paske Moun nan di konsa, si paspò l manke 4 a 5 mwa pou l fini, èske l ka vwayaje avè l? Wi, ou ka vwayaje, men sa depan de kote ou prale an, paske gen peyi ki pa dakò ou vwayaje a paspò si l manke. Si l manke mwens ke 6 mwa, gen kote tou ki aksepte l. Gen kote ki aksepte 3 mwa, gen kote ki aksepte tou, e, yo, sa depan. 3 a 6 mwa. Men yon egzanp, ann pale de le ka de Mexique, depi paspò ou manke 6 mwa pou li ekspire, menm si l manke 5 mwa, 29 jou, e daprè lalwa, yo p ap kite w antre Meksik kòm touris. Depi l gen mwens ke 6 mwa, yo pa t ap kite w vwayaje. Se lalwa meksikèn. Men, jan m te di nou an, non, Chili, li pa, non, Chili 3 mwa, Chili 90 jou. Meksik 180 jou, paske lè Meksik, lè w antre Chili, e sa fè yo ba w yon so 90 jou pou 3 mwa. Lè w antre Meksik, yo ba w yon so pou 180 jou. Sètadi ke si paspò ou manke 180 jou, paspò w pral ekspire, yo p ap ka met so a pou ou. Se sa k fè yo di, fòk moun nan paspò l manke, omwen fò l gen plis ke 6 mwa sou li, pou yo kite w antre Meksik kòm touris. Gon moun ki di konsa li gen yon viza pou Guatemala, ki kote l ka jwenn tikè pou l al Guatemala? Oh cheri, yon bagay ki trè senp, m pa konn si se yon fi. Yon bagay ki trè senp, kounye a la, e, gon aplikasyon ke m itilize pou m achte tikè mwen menm, ki rele Sky Scanner. So, se li menm mwen itilize m achte tikè pou m al tout kote, so nenpòt kote ou prale nan lemonn ou achte tikè. Men, si w achte tikè nan aplikasyon sa yo tou, ou konnen se online ke yo fèt. Si w pèdi vòl ou rive an reta oubyen paspò ou bagay, bagay, pa panse ou pral ekri yo, ou pral reponn ou. Ou achte tikè ou rive èpòt la sèlman sa yo konnen, ou gen vòl a 9 è ou rive anvan lè. Nenpòt pwoblèm pou youn ou lòt rezon ou pa vwayaje, sa e pwoblèm ki gade w. E lòt bagay ankò tou, ou kapab ale nan nenpòt ajans de vwayaj ou Guatemala, y ap vann ou tikè. Ki kesyon ankò? Gen yon moun ki di konsa, si l Tapachula, èske si w gen 1000 dola pou peye transbòde, w ap rive sou fwontyè a. E si w gen 1000 dola nan men w, l ap M p ap pale fò. M p ap pale fò. Gon patnè avan ki achte ki achte so, li achte bagay kòmsi, ti bagay sou paspò l pou li, yo ba l ti kat FMN nan. Pandan se tan li te antre Tapachula ilegal, epi ti bagay, li achte yon ti bagay, misye te peye 300 dola, je crois. Epi apre sa, misye achte tikè a ki te ka koute l anviwon konbyen peso? Bon, m pa sonje egzakteman, men 1000 dola gentan pwòp. Men fòk ou ka jwenn bon kontak lan vrèman. Donk, se sa m di, misye li menm li jwenn bon kontak lan, li fè l, misye ap chache wout pou fwontyè a la kounya, paske misye nan bis la kounya. Chache gen bon kontak lan sèlman. Yon moun ki di konsa, mwen gen rezidans Chili, mari m osi, e pitit mwen fèt isi a, e m vle ale. Sou konbyen minit live la ye la? Èske nou ka ede m pou m antre Mexique silvouplè? Gen yon moun ki ban m yon kontak mwen pale ak ajans lan li di m 1500 dola. Non, dosye sa. Nou pa raketè, nou pa gen anyen nou ka fè. Non, dosye sa, m pa raketè, m pa vle antre ladan l, m p ap antre ladan l. So sorry cheri pa m. Sèlman nou ka di w ki mwayen pou rantre pa vwa legal. M ka eksplike w, men mwen menm m pa Pa vwa legal, men nou pa ka oryante w pou al fè yon bagay ki pa. Sou konbyen tan nou ye la? M pa konnen, nou ka nan 30 minit la. 30 minit? N ap frape wi. Byen frape. Èske talè gen kèk gen moun ki poze kesyon? Ok, William Alexis. Ban m pran l mwen, petèt li ka gen bagay li vle di. Ki lòt kesyon ankò? Baz, e kolèg Mèvil ou di w poze kesyon plizyè fwa. Ou wè tan w ap ekri sa, si w te tou poze kesyon an m t ap tou reponn. M gentan li. Yo di èske yon moun ki te rantre nan vòl pile la ka rantre Chili ankò? Non, m te reponn kesyon sa. Sa vle di sa depan. Moun nan genlè pa t nan live la, ou ka Gen, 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 te gen vòl 1, te gen vòl 2. Te gen yon vòl ki te fèt an 2018, je crois. E sa a, ou te siyen, ou te dakò ke w ap fè, ou p ap ka tounen Chili pou 9 an. Sa vle di ou oblije tann 9 an anvan ou resi pou w ka tounen Chili. Dezyèm nan ki te fèt la, te fèt an 2019, m kwè. Donk, e ou ka tounen Chili lè w vle, depi w gen viza. That's it. Gon moun ki di konsa, Wid, mwen ta renmen konnen èske ajans ki fè vwayaj de Ayiti a Sendomeng pou Meksik yo, èske se bon vwayaj yo ye silvouplè? Non sa m pa ka divine, m pa ka di w paske m pa konn sa k bon. Yeah, m pa konnen moun sa yo. M pa, men sèlman gen anpil, gen anpil raketè deyò a, gen anpil fo moun k ap fè kòb. Paske gen anpil nèg k annik vini pou yo fè. Paske imajine nou, on nèg ki ta di, pa egzanp, on nèg ta moute sou nèt la, l di l ap vann viza pou Meksik. Li ta di l ap vann chak viza a 1000 dola. Ou ta imajine w nèg sa ap gen nenpòt 50 moun. Imajine w li gentan fè 50 000 dola. Nèg sa gentan tou gran nèg sou tèt nou. So gen anpil moun ki itilize estrateji sa. Men mwen m pa rantre nan lojik sa, donk se sa fè m pa ka pale nou de li. Donk m jis ka di n veye, veye sèlman. Moun ki bon, paske gen moun ki bon kè, gen moun ki pa bon kè, gen moun ki vin pou ede nou vrèman, gen moun ki vin sou fè nou mal. Gon moun ki di konsa li gen e rezidans. E misye di Widner ou twò meprizan. Baz e pa meprizan m meprizan, ou wè m se yon nèg ki kòman m fonksyone men e sa depan paske lè w gen 1000 mesaj ou gen 100 mesaj li pa menm jan avèk lè w gen 5 mesaj. So men depi nou ekri m, depi nou brèf a kesyon yo, depi nou tanpri souple ekri m, jis di nou pa menm bezwen salye m, di Widner tèl bagay tèl bagay m ap mwen menm chak jou m pran Non kounya la la m pran leson non kounya li di li diferan paske m p ap ka reponn tout moun. Plis fasil pou moun yo paske kounya ou live plis souvan. Wi, men kounya la depi moun nan ekri m, depi l di yo Widner tèl bagay tèl, ou pa salye m tanpri, bon bon piga nou salye paske si n salye n ap di hola, kijan w ye tande, men sa k fè m di sa, edikasyon wi, men mwen menm m pa vle l konsa, ou konn sa k fè sa? Lè moun nan di w bonjou, kijan w ye, mesaj la pral pi long, m swete fanmi w byen, papa w, manman w, kòman yo ye, so mesaj la pi long, kounye a l ap, m konnen nou edike deja, m konnen nou renmen m, m konnen nou, yo, men annik brèf, paske mwen m pral brèf avè nou. Si nou di m 2 plis 2, si w bezwen di m 2 plis 2, moun nan vle di w 2 plis 2, li di w Wid, kòman w ye, m felisite travay la, mwen renmen w, mwen renmen papa w, mwen renmen manman w, kòman fanmi an ye, epi apre sa l di w 2 plis 2, konbyen l bay? Pandansetan, depi w tande kèk moun di 2 plis 2, konbyen l bay? 4. Lè m gen 100 mesaj, pou m reponn 100 mesaj la, li vin difisil mwen lè w fè l konsa. Men depi w di wi 2 plis 2, m ap di 2 egal 4. That's it. M konnen nou renmen m deja. Kite love yo nan kòmantè yo, men depi nou ekri m jis alèz. Dwat a kesyon. Gen moun ki di konsa, èske si m antramete pou definitif, mwen ka antre Meksik ak yon kolonbyen? Non. Non, non, non. E sa m di nou wi, anyen pa enposib non. Sof ke si ou gen viza Meksik, 1, epi tou si ou gen yon raketè ki di w, yon raketè ki sur ki ka fè w antre Meksik. Men, Tankou avèk komprobante a non. Fòk se rezidans definitif la w genyen pou antre Meksik. Se lalwa. Gen moun ki di baz ban m di w. Mwen gen yon zanmi ki di m li ka fè m jwenn yon viza pou Meksik online. Baz non. Di m non, èske l ap bon? Dosye online lan, asireman l ap ofri w FMM nan. Sa li gratis e sa pa gen valè. Pa kite moun fè kòb sou ou. Swiv pòs mwen yo n ap wè m pale de sa anpil pase m sansib de sa paske gen anpil moun ki pran kou nan sa, m pa ta renmen nou kontinye pran kou a tou. Donk viza elektwonik lan. Pou Meksik li pa pase, gen dwa pou kèk lòt kote. Non monchè, Meksik pa gen viza elektwonik blan. Nan men sa pou di moun nan, so li pa. Meksik pa gen viza elektwonik. Gen moun ki di konsa, èske si paspò l ekspire, li ka pran wout la ak li? Si se pou wout a pye, ou mèt pa gen paspò. Si w vle, ou tèt pa gen paspò. Bon, mwen pral di nou bagay. Wout a pye a, se pral depan ki kote ou ye. Paske si w ap sot Chili pou antre Pewou. Sa m di la. Ok, lè w sot Chili ou antre Pewou, kisa w konnen k pase? Lè w rive Pewou, nenpòt ki jan, se ilegal ou antre. Non, èske yo pa mande w pou sòti nan peyi a, fò w pa gon idantfikasyon? Anben, lè w sòti nan peyi a, moun yo te tcheke blan. Moun yo pa tcheke, se ilegal yo pase. De Pewou avèk Ekwatè, lè w kite Pewou pran Ekwatè, se ilegal toujou moun yo pase. Lè w kite Ekwatè pou rive Kolonbi, se ilegal toujou. Sa vle di, menm si w gen paspò, li pa itil ou. So lè w fin pran Kolonbi kounye a pou antre Panama, ou trajè a. Tout moun depi w rive, tout moun di paspò yo te pèdi, menm si w pa gen paspò panameyen oubyen tout kote w pral fèt nan wout sa, tout se bras li ye. Sa vle di ke w gen moun ki rive e Meksik ki pa menm gen foto paspò yo menm. Se lè yo rive, y ap fè moun voye foto paspò yo pou yo, pou yo ka enprime l, pou yo ka montre komar ke yo gen yon idantifikasyon. Gen moun ki di bro mwen gen rezidans Chili eske lap pase pou mwen Mexique? Baz, e fòk nou pa retade live la paske m pale de bagay sa twòp. Depi w gen rezidans Chili, ou ka toujou achte tikè pou antre Mexique, men kounye a sa vin depan de otorite Mexique yo, yo ka kite w antre, yo ka pa kite w antre. M gen moun pa m ki antre san danje, ale soti, ale soti, san yo pa janm gen viza avèk sèlman rezidans Chili avèk paspò yo, men konsa tou, gen moun ki eseye antre kòm Ayisyen tèlman fè rakèt la, yo gentan sal men Meksiken yo, li vin difisil. So, kounye a li vin depan de yon faktè de chans epi met brè nou. Yo, Bon, defwa moun nan, defwa moun yo di w ou rebelyan, men e pa vre, se bon, yon moun ki poze kesyon la, li di èske si paspò l ap fini 31 me, li p ap ka vwayaje pou mwa oktòb. Ki mwa k manke me? Sa vle di kounye a la. Li di me a oktòb. Sa vle di, kounye a me nan deja di moun nan depi ki paspò a gen mwens ke 6 mwa, ou pa ka vwayaje. Kounye a lè moun nan di w ki me, moun nan di w li paspò l ap fini nan mwa de me, se mwa de me 2022, me 2023. Non, men kounye a, ou di moun nan depi paspò, depi paspò gen mwens ke 6 mwa, ou pa ka, m pa konseye w vwayaje avè l. That's good, man. Men sou chache konprann moun nan. Wi, men m pa ka, yo, non, lè w pral chache konprann moun, se lè w pral adivine pou moun. Lè w fin adivine pou moun nan, moun nan pral di w ba l manti pi devan. Kounye a, imajine w mwen, m adivine, m panse se te me 2022 oubyen dat. M di m reponn moun nan selon sa. Kounye a, l pral di e manti m ba li. Ou twò serye nan lav la. Gon ti blag, gon nèg ki ba yon ti blag la, fò nou lage l. Misye rele Christopher Depal. Li di konsa, èske m ap jwenn fanm pou m plase Etazini lè mwen rive? Se funny. Ah men non, bon gen nèg ki di m konsa pou m chèche yon fanm pou yo, pou yo plase. Se deja yon fo pwojè. Bon, e fanm k ap chache nèg isi. Depi w gen kòb bro, depi w pa parese, ou fre, ou bo gason, depi w fre, ou renmen travay, ou gen kòb, w ap jwenn fanm monchè, fanm yo e sa y ap chache monchè. Antouka, pa manke fanm Etazini, men manke nèg. Manke nèg. Gen fanm vre man. Manke nèg. Donk w ap vin isi w ap jwenn fanm san danje. M ka prete misye, m ka fè misye prete youn. Donk e m panse nou pale anpil la kounye a, n kite live la pou demen. Demen n ap tann nou la nan menm sou menm chèn sa, pa vire, pa chanje. Donk n ap fin pale demen si Dye ve, n ap ka poze tout kesyon, m espere te satisfè nou. Donk demen si Dye ve, n ap, se te mwen menm Widner, epi misye se Gomez. Epi n ap tou bay moun yo yon ti avi. Ti Kap, misye, e misye ki rele Ti Kap la. Demen si Dye ve, prepare nou, nou pral plis pale de lisans, ki privilèj ou genyen lè w gen lisans kote ou ye a lè w ap rive isit. Lisans pa blan. Ki privilèj ou ka genyen. Si w pale de lisans demen se yon ODA pa gen moun. Pase moun yo bay lisans pa enterese yo. Non, a ki lisans w ap pale la? Moun yo bezwen antre Meksik blan. Moun yo bezwen konn lè yo Meksik, sou ki fwontyè, e bagay sa ki enterese moun yo. Demen si Dye ve, kesyon nou poze se yo k ap reponn. Dayè lisans misye ap pale la, bagay pa misye. Men si nou bezwen bagay, vag lavi pa fasil. E Widner ki jan, mwen se nèg yo pa vle kite m ale vre, men se nèg yo. E Dieline, bon, poze kesyon nan kounya la. Bon, m pral reponn ou kounya. Ou di m pa reponn ou, poze kesyon la. Dieline, Dieline, poze kesyon an kounya. Toutotan m pa jwenn kesyon nan, bon, m p ap rale la. Ou byen di l rele, ou ka rele nan live la, Li ka rele men li p ap rele, li gen dwa pè moun. Dieline, m ap tann kesyon nan. Dieline, poze kesyon nan. E kesyon nan m ap tann la. Ou pa janm jwenn li tou. Non, l ap poze l paske li di l pede ekri, pede ekri, nou pa reponn li. Reponn li silvouplè. Ricky Alex, misye di m fòkè. Non, e pa fòkè non baz, paske ou konnen fò bay ti blag tou. Fò bay ti blag. Dieline, ou wè kounye a la m di l poze kesyon, l pa janm poze. Èske ou konprann? Apre sa l ap di w konsa ou imilyan, e ou pa reponn. Men kounye a, ou wè, èske ou wè, m la. Antouka, demen si Dye ve, si nou pa gentan reponn tout moun, demen si n ap tann nou la sou menm chèn nan, n ap ka reponn.